Kounya la w nan peyi Dayiti. Pa gen manje, pa gen anyen ditou. Kounya la machin sa, m te ka vann li wi. An mwen sa ki an. An Mitsubishi, Mitsubishi, Mitsubishi. Mitsubishi. Yeah. Kounya la. Si m vann li la, y ap mare, y ap tande w vòlè. E men m pa vòlè. M pa dakò non mwen pou moun di m vòlè. M ta fè yon moun vann li. E m ap vann li kanmenm. Se Bon jan grangou wè nwa wi. Men ni frekansite sa. Si m vann machin nan ap di, ap di, oh ti gason entèl la se isi, ti gason entèl la se la. E ou t konnen l pa vòlè. Pa gen moun ki konnen m konnen m. Yo, yo, yo. Ye, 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 baz, ye, ye. Misye chita l ap pale pou kò l. Non, yon ti enkonvenyan, yon enkonvenyan. Chita l ap pale pou kò l men. Mwen bon m di yon enkonvenyan, wi. Men tenten. Yon grangou k ap touye w nan eta sa? Menm jan, wi m konsa wi. Ou pa ka pi grangou pase m nan moman la non baz. Monchè, w ap pase m nan betiz. M grangou men, m di m grangou. E kras pa sa k nan do w lan? Mwen menm, ou wè kras pa nan do m? Men ni, men ni, men ni, kras pwa nwa, kras pwa nwa. A pa fout son mayi. Baz, si w wè yon kras pwa nan do m, m konnen 2 pyès.